l pa bwè diven. San l bwè. Pandan granpapa m fin fè yon seremoni, li rann yon kivèt san l mouri. Papa m te gen 17 an lè dyab kriminèl moute l pou la premye fwa nan lakou twen. Dyab kriminèl di papa m, m ap antre avè w Pòtoprens. M chwazi w paske w se marasa. Lè w mouri, m bezwen w ban m de marasa k pou ranplase m. Paske se nan tèt marasa m ap danse nan ras la. Papa m fè seremoni. Papa m fè 27 pitit a 6 fanm. Men legliz la tande, lè y ap di w Bondye, Bondye a se pa yon fab. Se Bondye w la k Bondye vre. Bay moun bò kote w la lanmen di madanm se Bondye w la k Bondye vre. 120, lè misye antre Pòtoprens, dyab la di papa m ap fè w rich, m ap ba w anpil kay, m ap ba w anpil tè, men se pou w degaje w ban m marasa ki pou sèvi m. Depi lè a papa m ap pran fanm, paske l bezwen marasa. Papa m fè 27 a 6 fanm, nan 27 a 6 fanm nan l fè 6 pòte marasa ki mouri deja. Manman m menm ki jèn fanm benè, yon bèl ti madanm wouj. Pandan manman m ap vann nan mache tèt bèf, li pran yon kout poud, epi l al trete kay yon ougan ki se papa m. Lè l rive, papa m plase avè l. Lè papa m plase avè l, manman m te gen 30 an, li pa t ka fè pitit. Piske manman m pa t ka fè pitit, tout moun di l fini, li p ap janm fè pitit. Manman m al priye Sentiv, li di Sentiv, si w ban m pitit, m ap jete flè nan pye w e m ap bay pòv manje pou ou. Manman m di l dòmi dan lasware, li wè sen an k vin di m ap fè w kado de pitit, rele youn Iv, rele youn Ivon. Manman m leve, l di sen an mèsi. Apre on mwa, manman m kòmanse krache. Pandan manman m al fè sonografi, doktè di l gen de pitit. Manman m di mèsi sen w ban m pitit. Papa m di mèsi dyab kriminèl, ou ban m de marasa ki pou ranplase m. Sa vle di m fèt a on opwòb, m fèt a on madichon sou tèt mwen. Sen ban m non. Papa m menm se dyab kriminèl. Pandan manman m nan lopital Chansrèl, le 21 desanm 79, y ap bay manman m kout kouto pou yo fè l sezaryèn, pou yo pran mwen menm a frè Ivan. Papa m twen, papa m ap bay dyab la manje, paske misye konstwi yon palè twen, kay li pa dòmi Pòtoprens, se li l konstwi pou dyab la. Pandan misye ap fè seremoni an, dyab kriminèl moute l. Dyab kriminèl di misye, finalman, m ap ba w de gason pou ranplase w nan ranfò a. Papa m jete dlo, papa m pran yon kòk, li touye kòk la adan l, li bwè tout san an, epi l voye l nan yon pilon. Depi lè m ap grandi, m grandi nan rityèl vodou a, nan rityèl satanik lan. Lè papa m ap fè dans, li pran m, li pran frè Ivan, li mete devan, youn agoch, youn adwat, pou n ap asiste seremoni. Lè l ap bay manje lezanj, li rele m, li rele pastè Ivan pou nou vin manje manje lezanj. Papa m di si nou p ap manje manje a, se pou n pase dèyè perestil la, epi pou nou di marasa yo, men sa m ba nou, manje lezanj lan, yo sèvi l sou fèy bannann nan. Lè m fin jete manje a, gon tchaka, se li menm pou nou bwè avan. Lè m fin bwè tchaka a, pou 120 lwa pase nan tèt misye. Lè 121 an, ki se dyab kriminèl, lè l moute misye, misye pran yon kòk, li bwè tout san kòk la, epi l jete ma nan pilon, li pile l a tout trip, a tout plim nan, epi yo pran kleren, yo pran savon lave, y al nan simetyè, yo pran fèy pou yo fè beny, pou yo benyen m, pou yo benyen pastè Ivan, paske papa m di se de ti ougan ki pral ranplase mwen, se pou nèg sa yo sèvi dyab menm jan avè m nan. Pandan papa m ap fè plan, se 14 an m te genyen. A laj 14 an, y achte yon bèf, y abiye bèf la. Papa m desann lavil, l achte de ti makout zaka, epi l achte de ti tanbou, l achte de krich marasa, l achte de chapo lenn. Pase 14 an, yo pral inisye m dan le vodou, yo pral inisye pastè Ivan dan le vodou pou nou sèvi dyab. Y ap fè seremoni an an desanm 93, epi an jiyè 93, syèl la fè yon kout gidon, li di de sa yo, yo p ap sèvi dyab, de sa yo, yo p ap sèvi baka, se pitit mwen yo ye, car je connais les projets que j'ai formés sur vous. Fiti nèg sa yo nan men m nan, fiti a se pa pou yo ougan, men se pou yo sèvitè Bondye. Mwen vin di w aswè a, pa gen anyen ki enposib pou Bondye, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Di moun bò kote w la sa, di pa gen anyen Bondye pa ka fè, pa gen defi Bondye pa ka leve, pa gen sèkèy Bondye pa ka kraze, pa gen antèman Bondye pa ka anvwaye. Bondye ka fè tout bagay! Depi a 14 an. Depi a 14 an. Syèl la retire nou. Alò mwen menm si yon moun ta vin di m se pa Bondye m nan k Bondye, si se pa yon levanjil fò m ta goumen avè w. Paske gen kote w sòti e sèl Bondye ki ka mete w deyò. Al avè Bondye a. E lè papa m sa tande m konvèti, papa m se pi gwo ènmi m te gen. Oh, men l gentan dizè mwen 5. Sa w di m la? E ou k di m preche wi. Papa m se pi gwo ènmi m gen. E non sèlman papa m abandone nou pou levanjil, li di nou pap janm anyen. Pap janm anyen. E m vle w konprann, mè byeneme dan le Senyè, aswè a pandan w pral dòmi, menm si kè w ta vle sote, pandan w sou kabann nan, epi di se Bondye m nan k Bondye. Lè w rive nan travay la, wè ènmi an, si w wè kè w ta vle kase, kanpe devan ènmi an epi di se Bondye m nan k Bondye. Lapè Bondye avè w. Lè w wè timoun yo ap pran lòt kout nan men w nan kay la, olye w rele gran paran, mete men sou tèt yo epi di se Bondye m nan k Bondye. Lapè Bondye avè w. E misye te rayi nou, se te pi gwo ènmi m te genyen. Pa tande, mè byeneme dan le Senyè, misye abandone n, men nou sèvi Bondye. Manman m te gentan konvèti depi an 86, dam misyonè, li kite bòkò a, li kite ougan, li remèt Jezi rès la. Pandan nou legliz n ap milite, misye imilye nou, misye desann nou, li pa peye kay, li pa peye lekòl ankò, nou atake lavi di, moun ap imilye n nan zòn nan, moun ap imilye n nan katye a, misye di tout fanmi, nèg sa yo fini, paske yo pran levanjil, yo pa dakò sèvi dyab. Pandan m sot priye Lamontay Boutilye an 2003, m ap pase, m tande manman m k ap kriye, manman m di s on nouvèl m sot pran, nouvèl la atriste m, m di manman sa w genyen? Li di se papa nou k sot rele m, sa k pase? Misye rive nan depo planch li te gen sou Pòtay Sen Jozèf, papa m rete sou Pòtay Sen Jozèf, avan w pran Kafou Aviyasyon, si gen moun Pòtoprens la, yon kote yo rele kay Teya, depi se ranje tè ou wè, dè anfas kay Teya, w ap wè yon depo planch, depo planch lan se pou misye, dèyè a gen boulanje, gen gagè, gen kay, tout byen sa yo nèt se pou misye. Grandon sou Pòtay Sen Jozèf. Men l toujou di se dyab ki ba l afè l. On moun bezwen byen l fò w pran dyab li. Si w pa pran dyab li, ou pa ka pran pwen l. Nou menm nou te ret nan ri Sen Maten. Sa vle di, nan ri Sen Maten, se 5 minit li ye a depo planch papa m nan. Pandan m sot priye Lamontay, epi manman m di m, se pou n al nan depo a. Lè m rive nan depo planch lan, m jwenn misye chita a yon ekip nèg. Epi m parèt, m salye misye. Misye di, sa k genyen? M di, m wè manman m ap kriye. Li ban m yon nouvèl. Misye di, sa m tande a se sa. M di misye, sa k genyen? Misye di, se dyab kriminèl ki di m li pral manje nou. Se dyab kriminèl ki di m li pral devore m tou vivan. Ki dwa nou pou n pa sèvi dyab, pou n al nan levanjil? E dyab la sot moute m, li di l pral manje nou. Se nouvèl sa m bay manman nou ki fè manman n ap kriye. Epi m di papa m, o, dyab kriminèl di l ap manje nou. Kòman sa? Misye di sa m tande a se sa. Epi frè Ivan di misye men tande, ou menm se papa nou ye. Dyab la di l pral manje nou. E ou menm, kisa w di nan dosye a? Antanke yon papa ki gon zantray patènèl, èske w pa di dyab la non? Misye di okontrè, nou te dwe mouri deja. Fyèl nou te dwe pete deja. Nou te dwe wè n mouri. Epi misye di, o, o, bon, kisa w ap di la monchè? Misye pran m, li di, èske w wè depo planch lan? M di wi. Li di la gen bwa sèd, la gen bwa liban, la gen bwa madrilèn, la gen bwa kajou. Di m nan tout bwa sa yo, kisa n ta renmen m fè sèkèy nou pou m antere nou e pou derespektan levanjil nou fè a lè nou mouri? M p ap kite pastè pwotestan chante antèman nou. Se devan legliz Sentàn m pral lage nou. Pandan misye di sa, m santi m pran yon kouran ki sot nan zòtèy mwen, ki moute nan pye m. M santi m pran yon kouran ki pase nan jenou m, epi tout cheve nan tèt mwen kanpe. Epi m kenbe men frè Ivan, m kòmanse pale an lang nan depo a. Ou konn depi pwotestan ranpli bagay la gate, lapè Bondye avè w. Gade moun bò kote w la, di se pou m mache tou ranpli, se pou m mache tou ranpli. Lè w rive devan ipokrit yo, ke Bondye ranpli w, alelouya. Lè w rive devan mechan yo, ke Bondye ranpli w. Lè w rive, leve men w di Seyè fè m mache tou ranpli. Seyè! Ayayay, ou mèt chita, lè m fin ranpli, epi m lonje men dwat mwen sou papa m, m di papa m sorry pou ou, mwen deklare o non de Jezi de Nazarèt, w ap mouri avan m, se mwen k ap chante antèman w, se mwen k ap bay te nan antèman w, se mwen k pral mennen w nan simetyè. Mwen vin di w aswè a, se Bondye w la k Bondye, pa pran presyon nan men ènmi an, pa pran presyon nan men baka, pa pran presyon nan men dyab la. Gen bagay lè dyab la di w, se pou di o non de Jezi, sa w di a! Choz di choz fèt. Malfektè a mouri mal. Misye mouri mal. Avan misye mouri, menm pou l fè bezwen l, se men l li pran pou l foure nan pati l, pou l rale matyè sot deyò. Paske tib dijetif li gate. Doktè pa ka fè anyen pou li. Misye mouri gate. Depi novanm 2003 malfektè a mouri, jiskaprezan de men m anlè toujou. E sa k bèl la, sa papa m pa t ye a se sa m ye. Lapè Bondye avè. Gade moun bò kote w la, di se Bondye m nan k Bondye.